Sa k ap fèt tout moun, Mike D 509 nan kay la. So, jodi an la nou pral pale de yon sijè ki yon ti jan diferan. Se swit ansanm avèk yon zanmi m ki rakonte m yon istwa kote ke mennaj misye kite misye pou yon lepè. Bagay sa, 7 an de sela li te rive m tou. So, jodi an la mwen pral pataje ti istwa sa ansanm avè nou, epi pou m montre nou kòman ke se menm bagay yo ki ap repwodui. So, ann kòmanse videyo a. Mike D 509 nan kay la. Sa fè m plezi dèske w klike sou ti videyo sa la pou nou pase yon bon moman ansanm. M ap gade bèl ti vizaj ou la, mwen byen kontan ke w ap enjoy videyo a. So, si se premye fwa w vin sou chanèl lan, non pa m se Mike Day. Abòne ansanm avèk chanèl lan la kounye a, paske sou chanèl sa, nou bay anpil konsèy, nou pataje eksperyans nou. Apati de sa, n ap kapab avanse ansanm, paske nou la pou sa, nou la pou nou avanse, nou p ap fè bak nou menm. So, ann antre nan istwa. So, rezon ki fè ke mwen vin pataje istwa sa ansanm avè nou, se paske menm bagay sa zanmi rakonte m nan te rive m 7 an de sela. E m si ke gen anpil nan nou la ki ap gade videyo sa, petèt ke sa te rive nou, paske se yon bagay ki rive souvan jèn gason ayisyen, jèn parèy nou ki poko vrèman ap travay oubyen ki poko gen yon seri de mwayen nan men nou pou nou kapab ofri moun nou ansanm avè l la yon seri de eksperyans. Mwen p ap kapab rakonte nou egzakteman sa ki te rive zanmi an, paske se yon bagay ki vrèman frèch e m panse ke misye ap gade videyo a. M pa ta renmen kòmsi rantre nan vi prive moun. Mwen menm m ap rakonte nou istwa pa m nan. So, istwa pa m nan kòman l te ye? Sè ke mwen te renmen ansanm avèk yon demwazèl, epòk sa mwen te nan inivèsite, nou toulède te nan inivèsite. Men mwen te rekonèt li depi avan lè mwen te nan lekòl klasik, men nou pa t nan menm pwomosyon, mwen te nan yon pwomosyon avan l. Epi nou vin sanse antre nan inivèsite ansanm, nou rankontre epi mwen te ansanm avèk demwazèl lan. Nou pase anpil tan ansanm. Li se yon moun ki te vrèman, vrèman relijyez. E bon, mwen menm, de tout fason, m respekte sa. Men, akoz ke li te twò relijyez, gen yon seri de bagay dwòl li te konn fè. Men mwen menm, sa pa t okenn pwoblèm pou mwen. Mwen te renmen l e nou te ansanm. Nou toulède te jèn, ou konprann? Nou toulède te jèn. M pa sonje ki laj m te gen alepòk, men li te pi jèn pase m egzakteman. Epi, sa k te vin pase, se ke anpil paran ayisyen, yo mete yon seri de mit nan tèt timoun yo, kote ke se yon seri de bagay ki vin pèmèt ke timoun yo pa vrèman ka avanse, yo pa vrèman ka kwè nan tèt yo, yo plis kwè ke yon moun kapab vin fè pou yo oubyen yon moun ta sipoze pran yo an chaj. M panse ke youn nan rezon ki fè sa, se akoz ke peyi an se yon peyi pòv, anpil fwa moun yo konn pa vrèman vle fè yon seri de efò pou kont yo, yo plis vle kòmsi pou yon moun ede yo fè yon seri de bagay. Men mwen menm se pa konsa m te janm wè l. Jan mwen di nou an, mwen te vrèman jèn, depi lontan m toujou nan biznis, so m te toujou gen mwayen pou m fè yon seri de bagay. Lè m di mwayen pou m fè yon seri de bagay la, tankou mwen menm, alepòk mwen te konn vann telefòn, alepòk mwen te konn vann d'autres trucs électroniques, epi mwen te gen yon biznis an liy. Sa vle di, antanke yon jèn, se yon moun ki t ap degaje l, epi se mwen ki t ap peye inivèsite m. E akoz ke mwen pa t vle paran m peye inivèsite pou mwen, m te deside pou m peye inivèsite pou tèt mwen. La, ann di se yon jèn k ap fè efò, se yon jèn ki gen vizyon. Pandan ke mwen te ansanm avèk demwazèl lan, e nou kòmanse, ya, nou te renmen. Lòt bagay ankò, li te vyèj, donk m pa t janm kòmsi se pa yon moun m t ap pran avantaj sou li. Nou pa t janm vrèman fè sèks, jan de bagay sa yo. Kote paran an vin mete pwoblèm, se paske li te gen yon sè l ki te renmen ansanm avèk yon medsen. Donk, paran l, se pa ke yo te vle pou l te gen yon medsen tou non, men yo te vle kòmsi pou li gen yon moun ki kapab ba li yon seri de bagay ke li bezwen. Lè m di bagay ke li bezwen an, petèt peye lekòl, petèt ba li kòb pou l fonksyone chak jou, ba li telefòn, jan de bagay sa yo. Men mwen menm, kote ke mwen te yon ti jèn, mwen pa t vrèman gen mwayen nan men m, m te konn fè sa m te kapab, mwen te kapab ede l, paske kòmsi si w ansanm avèk yon moun e ou gen plis posiblite ke moun nan, si gen yon jès ou ka fè, si gen yon diferans ou ka fè, ou ka toujou fè l, ou konprann? Donk, mwen menm, m pa t wè kòmsi sa te gen okenn pwoblèm ladan l. E lè mwen te ansanm avèk demwazèl sa a, mwen te di tèt mwen ke mwen ap fè tout bagay ki posib pou mwen kenbe relasyon sa a, m ap fè tout kòmsi mwayen posib, paske lòt relasyon ke mwen te genyen yo, mwen pa t janm vrèman bay tèt mwen a 100%, men mwen te chwazi bay tèt mwen a 100% nan relasyon sa a. So, at the end of the day, sa k vin pase, se ke akoz de paran l, paran l toujou ap mete yon seri de bagay nan tèt li, like, fòk li gen yon moun ki ka ede l, fòk li gen this, fòk li gen that. Yes, mwen te konn al lakay li, mwen te konn rankontre manman l, men kòmsi se pa ke nou te close, se jis ke, hi manmi, kòman w ye, jan de bagay sa yo. Men nou pa t vrèman close. M ka di aprè like 8 mwa, m kwè nan relasyon an konsa, te gen anpil red flag, te gen anpil bagay ki te fè m santi ke te gen pwoblèm ki ta pral vini. Tankou kòmsi lè nou gen yon pwoblèm, lè nou gen yon ti mezantant, menm si se li menm ki gen tò, se mwen ki pou toujou vini vè li menm. Menm si se li menm ki gen tò, se mwen menm ki pou toujou vini vè li menm. So, bagay lan, m te vin santi ke d'une façon, li te vin kòmsi nan yon sèl sans, kote ke se mwen menm sèlman k ap fè efò pou nou kòmsi kontinye relasyon sa, e li menm li pa t vrèman fè yon seri de efò. But, ok, m te ok ansanm avèk sa, paske jan m di nou an, mwen te di ke m ap fè tout bagay posib pou relasyon sa mache, paske mwen pa t janm vrèman bay 100% m nan okenn lòt relasyon, men nan relasyon sa, mwen chwazi bay 100% tèt mwen. So, te vin rive yon kote, kote nou te gen yon gwo diskisyon, nou te vin rekonsilye, men kòm kado de rekonsilyasyon, mwen te chwazi ofri li yon telefòn. Alepòk, BlackBerry t ap mennen, se pa t kòmsi BlackBerry pa t hot, kòmsi pa t ka, like, telefòn ki pi move nan moman an. Samsung ansanm avèk iPhone te kòmanse ap pran mache a, men BlackBerry te still ap mennen, BBM, jan de bagay sa yo, WhatsApp, jan de bagay sa yo. So, mwen te ofri l yon BlackBerry. Men mwen menm alepòk mwen te gen yon Samsung paske mwen pa t vrèman renmen BlackBerry, mwen te plis renmen Samsung ansanm avèk iPhone. So, mwen ofri l yon BlackBerry paske mwen te bezwen pale ansanm avè l sou WhatsApp, kòmsi upgrade, epi tanzantan kòmsi m te ka fè yon jès kanmenm. M pa manman l, m pa papa l, si m ofri l yon telefòn, m panse ke sa pa t ap yon pwoblèm. Jan m di nou an, nou te gen yon diskisyon, jan de bagay sa nou rekonsilye, e ke lè nou vin rankontre, mwen ofri demwazèl lan telefòn nan. Li gade m nan zye, li di m konsa, li pa bezwen telefòn sa. I was like, what? E ok, poukisa? Oh non, li pa renmen BlackBerry, li pa bezwen telefòn BlackBerry. Pandan ke se yon ede m peze ki nan men l. Ou konprann sa m di w lan? Li gen yon ede m peze nan men l, li pa vrèman gen yon telefòn ki mye ke BlackBerry an. Mwen ofri BlackBerry an pou kòmsi nou te ka WhatsApp, nou te ka kòmsi plis kominike, jan de bagay sa yo. Li di m ke l pa bezwen l. M achte BlackBerry avèk yon kat memwa nenpòt 4 jiga alepòk. So, se te yon big deal. But li di m li pa bezwen. Kounye a m di ok, kisa m pral fè ansanm avèk telefòn nan? Oh, m pa konnen kisa w pral fè ansanm avè l, m pa konnen, fè sa w vle ansanm avè l, vann li oubyen m pa konnen. I was like, ok, kisa w vle? Li di m li vle yon telefòn egzakteman menm jan ansanm avèk pa m nan. I was like, oh, ok. Mwen menm, pèsonèlman, antanke yon moun ki te nan biznis telefòn, mwen pa t janm vrèman rantre nan lojik kote ke pou m ap bay fi telefòn. Paske, si w se yon brasè tou, si w se yon nèg ki kòmsi ki ap vann yon seri de machandiz, ou deja konnen ke si w ap vann yon machandiz kote ke w ap fè fi kado l, w ap fè moun kado l, biznis ou ap kraze. Mwen kapab di ke li menm li te yon eksepsyon paske se yon moun ke mwen te vrèman wè yon fiti ansanm avè l. Donk, lè li fè m sa, I was like, yo, m pa nan bagay konsa. So, m di ok, m just pran telefòn nan, epi m just pa pale ansanm avè l ankò. Epi pa la swit, mwen vin dekouvri ke sa k fè l te vin fè sa, se paske te gen yon lepè ki te pwomèt li yon telefòn. M pa konnen, petèt ke li pa t vle pou lepè a wè ke li gen yon ti BlackBerry, oubyen m pa konnen, li pa t vle ke lepè a wè ke li posede yon telefòn. Donk, li fè sa, m pa konnen, lepè a t ap koze ansanm avè l tou jan de bagay sa yo. Epi swit ansanm avèk diskisyon sa, sa vin rive ke m pa pale ansanm avè l ankò. Mwen menm m se yon moun, pèsonèlman, m ka renmen w tankou de je nan tèt mwen, men imedyatman ke gon liy ou travèse, imedyatman ke ou fè m twòp, m pa di ke tout santiman ke m te gen pou yo disparèt, men mwen menm pèsonèlman, mwen p ap vrèman rantre nan yon relasyon kote ke mwen menm mwen pral blese tèt mwen, mwen menm, depi kòmsi m wè bagay lan pa gen avni, relasyon pa gen avni, mwen p ap kòmsi fè okenn efò pou mwen eseye kenbe l, paske se mal ou pral fè tèt ou. Si w ap eseye kenbe yon relasyon ki pa vrèman fèt pou ou, se mal ou pral fè tèt ou. So, m tou bay vag, epi mwen vin dekouvri ke li te ansanm avèk youn nan manm inivèsite a, m pa bezwen di kiyès nan inivèsite a, but youn nan manm yo, sa vle di youn nan lepè yo, yon nèg ki te gentan marye, ki gen pitit, jan de bagay sa yo, se avèk nèg sa li te vin ap vire, bagay sa yo, epi bon, m pa konn sa k te vin pase, e sanble ke nèg la te menm pran vijinite l. M pa care. E jan m di nou an, nou te nan menm inivèsite. Wè m te konn kwaze, lè nou kwaze, li mawon m, kòmsi li toujou ap kouri, li toujou ap bagay. I was like, yo, genlè manzè kòmsi panse m sou li ankò, m pa sou bò, m pa sou bò ankò. So, lè w wè m, men nou just one. M pa t di l sa, but nan tèt mwen, I was like, yo, ou pa bezwen kouri, m pa bezwen w ankò. So, sa k vin pase, 6 mwa aprè, li vin tounen sou mwen, kòmsi nan sans ke pou nou tounen ansanm ankò, jan de bagay sa yo, ekri m, bagay. I was like, nope. Mwen menm, le plus souvent, depi mwen kite yon fi nan yon kondisyon konsa, mwen pa vrèman wè poukisa nou pral tounen ansanm ankò, paske gentan gen yon pwoblèm ke nou pa ka rezoud ankò, gentan gen yon pwoblèm ki rive twò lwen, bagay sa a gentan rive twò lwen. Si nou te kapab rezoud li, menm moman ke sa te fèt la, nou t ap rezoud li, men 6 mwa aprè, m pa t wè mwen menm ki ta pral tounen ansanm avèk demwazèl la ankò. So, m di manzè, yo, just rete ansanm avèk lepè w la, ou konn sa m di w lan, distwè avèk ti fo dan l yo, konprann? Epi mwen menm, m ap fè wout pa m. So, sa mwen vle nou tire nan istwa sa, se ke si w jèn, si w gen avni, si kòmsi ou gen yon rèv, pa kite yon fi, pa kite yon gason devye rèv sa. Konprann sa m di w lan? Sa ka rive ke ou te gen rèv pou w fè yon bagay ansanm avèk moun nan, epi moun nan li menm li deside ke li menm li pi prese, li pa wè tèt li nan kòmsi rèv sa, li pa wè tèt li nan avni sa ke nou vle prepare a nou de a. Ou menm ou just kite l ale, just kite l ale, l ap fè eksperyans pa l. Si l bon, l bon, si l pa bon, l ap regrèt, e lè l regrèt lan, sa p ap pwoblèm pa w, ou menm w ap nan wout pa w, w ap fè afè pa w, ou prale dwat nan direksyon w. Pa kite kòmsi ni paran, ni zanmi, ni mennaj kòmsi devye nou sou sa n ap fè. Pa bay vag, pa kanpe, epi fokis. So, fè m konnen si nou renmen jan de istwa sa yo nan kòmantè yo, epi si nou vle trip sou mwen, nou mèt trip sou mwen, yon fanm kite m pou yon lepè, but nan moman la, m pa ka plenyen paske m fè anpil eksperyans, m fè anpil lòt eksperyans, m aprann anpil lòt bagay, m gen pi bèl fanm pase l, mwen gen pi gwo fanm pase l. So, m p ap fè djòlè nan videyo sa, but anyway, abòne ansanm avèk chanèl la si nou potko abòne, epi n ap pale nan lòt videyo, zanmi m. Peace!